Oh, gad yon kaka mesye. Ebyen se sa mizè map pase mesye. Ou poko janm konnen si sa pap rive non zanmim. Ebyen pou mwen yo voye w. Ou poko janm konnen kisa k pral pase jodia la. Paske w twò landjèz, jodia e pou ou m vini. Kòman w landjèz la menn? M foure bouch mwen nan koze w? Nòmalman pou w ap poze m kesyon paske m poko frape men nan tèt ou. Kòman w fè w kenbe bouda w nan men pou w al pote madanm mwen plent, di m t al nan bal ansanm avè w nan yèswa. Tandike se ou menm ki te mennen m. Oh! Frape men nan tèt menm. Bouch mwen pa m pale koze m vle. Se pa pale koze w vle non zanmi. Sa se mouvman trèt li ye. Ou pa ka mennen m nan yon bal, epi kan l jou pou mennen, pou kenbe bouda w nan men w al pote madanm mwen plent pou mwen. Kòman sa rele zanmi? Oh! Epi m pa gen moun lakay mwen ankò? Menm chita sou yon plas piblik pou nèg la vin mande m dega. Zanmi, fò w pa sou deplase w devan m nan la wi. Pa bliye se ou menm ki gate m zanmi. Se ou menm k al chache m lakay mwen, ki mennen m nan bal la. Si m pye lejè jodi a, se ou menm ki koz. Oh! Kòman se mwen menm k ap gate w la? M al chache w lakay ou, ou deside w al ak pwòp desizyon w deside ale, epi kounye a w ap di mwen menm k ap gate w. Kounye a la, si fwaye w kraze, w al di se mwen ki kraze l? M pa t abitye nan bagay sa yo zanmi. Se ou menm ki fè m, ki mennen m ladan l. 3 fanm, 4 fanm pa t konn ap pase sou mwen nan yon jounen. Se ou menm ki pye lejè, 8 fanm, 5 fanm konn ap pase sou ou nan yon jounen. Se ou menm ki mennen m nan bagay sa. Kounye a w ap vin diskite, w ap di, oh ou pa t mennen m nan bagay, w ap di sesi sela pa la. Ouvri bouch ou di yon koze la ou wè m p ap fèmen l nan bouch ou. M pye lejè. E a mi sa pou konn pèsonalite m la. Ou fout pi lejè pase m monchè, ou vin pi renmen mouvman pase. Gad lè endividi a mesye. Gade papa, kontwole bouch ou tande. Kisa w ap rele endividi a? Ou pa ou fout pi endividi pase m? Se pa endividi ou ye vre zanmi? Kisa w ye? Fè bouch ou di m endividi la ankò pou wè sa k ap rive w la. Endividi ankò? Ah! Gad miche manke fè m vale lalwèt mwen mesye! Zen an poko fini.